Bebe. Baby. Tèlman renmen jan w konble m nan. Ou konnen depi mwen deja cheri. Sa fè m plezi lefètke w toujou avè m, ou konprann. Sitou lè m santi m sèl ou toujou la pou mwen. Konnen bebe. E sa k pase, sa k pase w bèl konsa tou? Konnen. Ale nya. Sa non amerikèn ou t ap ye cheri. Deja sa. Li te deja wè sa wi. Ou chaje cheri. Mezanmi, di m non, ki moun ki mennen w la? Ah, ou konnen, m pou kò m lakay la, m santi m wi. M pase yon mennaj mwen. Sa li, m renmen sa. Ou konnen m renmen w anpil baby. Amen. Ou konnen m gon bagay pou m di w. Bagay m ta se monchè. Ooh baby, sa m pral di w la, m panse ke l ap bon, l ap bon pou ou. Ah men bebe, si w konnen l ap bon. Paske mwen, ou renmen m anpil, e m renmen w tou. Ok. Cheri, konnen l ap bon pou ou. Mwen sa w di a mwen? Baby, ou tande sa m di w la cheri? W ap twonpe m? Men chen foure pye l an tchaka. An! Kòmsi la? Pou sakrifis m ap fè pou ou, pou jan mwen renmen w, pou jan m sot ap di konsa jan w konble m, epi w gen kè ou wè nan figi m ou di w ap twonpe m? Men baby, e paske m Pa fout renmen m baby, ou renmen m men kisa? Se paske m vle w vle gen yon baby. An ou vle gen m w ap maye twonpe m, m pa konn avèk ki mal chen epi w vle gen m? Oh cheri. Cheri pa fache avè m. Pa manyen m! Se paske m renmen w. Ou konn grenn sèvis w ap rann mwen? Mwen renmen w, m pa vle relasyon mwen avè w la kraze. Èske w konn grenn sèvis w ap rann mwen? Apati de kounya la. Ah bebe pa vin madanm ou men kòb la. Ay kòb la? Wi cheri. Mwen m tap di sa m renmen w. Non ou renmen m vre cheri, ou renmen m. Mwen bebe oh, e pa fòt ou non si w twonpe m. Se yon vye movèz espri w gen nan tèt ou k ap fè w fè bagay sa. Oh! Koze k gen isi? Koze isi yo anpil. Men.